Depi nou piti, paran nou toujou aprann nou sa ki rele jantiyès. Yo toujou di nou pou nou janti e respekte tout moun. Men lè n ap grandi, nou rann nou kont ke jantiyès pa toujou sifi pou fè w pase. Nan mond sila a, li mande pou w aprann di non. Li mande pou w pa aksepte tout bagay. Li mande pou w montre fòs karaktè w. Menm nan travay ou, si ou pa montre fòs karaktè w, li difisil pou yo tande w. Difisil pou fè vwa w pase. Difisil pou yo respekte w. E anpil fwa, li difisil pou ta menm jwenn ogmantasyon. Anpil fwa ou aksepte bagay ou pa dakò ni tolere, jis pou w ka anpè ak tout moun. Men lapè sila a pa toujou vrè. Paske, lè ou twò janti, moun abitye ak ou fasil. Yo pa wè limit ou e yo pa respekte limit ou. Jantiyès se yon kalite, men san karaktè, li tounen yon feblès. Ann aprann mete limit. Ann aprann di sa nou panse. Ann aprann kanpe pou tèt nou. Paske nan lavi sa a, twòp jantiyès ka rann nou malere. A la pwochèn pou yon lòt videyo.